Lanmou pa janm mande pèfeksyon, li jis mande efò. Paske pa gen moun ki pare pou renmen nèt. Nou aprann pandan n ap renmen. Gen moun ki antre nan vi w pou ba w lanmou. Gen lòt, se pou ba w leson sou lanmou. Alafen, tou de itil. Anpil fwa, n ap chache youn nan lòt. Lanmou pa kesyon de ki moun ki voye premye mesaj la. Li konn kesyon de ki moun ki rete lè silans la twò long. Paske pale fasil, men konprann silans yon moun se nivo granmoun. Yo di lè w renmen ou dwe bay tout bagay. Men granmoun konnen ou pa vide tèt ou pou ranpli yon lòt. Renmen pa vle di sakrifye tèt ou. Li vle di pataje tèt ou. Nan kòmansman relasyon, tout moun chèf. Apre kèk mwa, se karaktè k ap gouvène. Se la ou wè lanmou pa teste bèl pawòl, li teste pasyans. Lanmou se pa chenn, se lyen. Chenn kenbe fòs, lyen kenbe konfyans. Si ou fòse li, li ka kase. Si w respekte li, l ap dire. Gen moun k ap chèche moun pafè, pandan yo bezwen moun ki pare pou yo grandi ansanm. Vrè kesyon an, èske moun sa pafè pou ou? Men se pito èske nou ka evolye ansanm? Si yon moun renmen w vre, ou p ap bezwen mande valè w chak jou. Paske vrè lanmou pa fè bri pou pwouve li, li fè aksyon. E sonje sa, lanmou pa vini pou konplete w, li vini lè w deja konplè. Pou de moun solid k ap bati yon bagay ki pi fò pase yo. Lanmou pa sèlman sa w santi, men se sa w konprann tou. Motiv ak Panch.